Yes, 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 yes. Nou deja anlè la, nou deja anlè. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Anfòm? Wilfried nan kay la, Wilfried nan kay la. E jis, jodi an la, sa k pouse m ki fè m fè ti bout videyo sa, se yonn nan bagay e m pa t janm fè non, men m oblije. Donk, gen yon seri de ti mesye k ap viv Chili, o Brezil, ou konprann sa m di w yo, e ki toujou ap fè diskisyon de mak pafen, de jan ke yo itilize bagay sa yo, sa k pa met pafen, y ap fè diskisyon bagay sa yo. O nèg Chili, ap mache santi fò, bagay, ou konprann? E jis, yonn nan opsyon m pral montre nou, e yon moun ki itilize mak pafen sa yo la, e w a ekri m, dakò? Depi w itilize yo, ou mèt ekri m. Paske yon nèg k ap viv Chili pa yon jwèt. Ou konn sa m di w, ou pa bezwen Ozetazini pou fè kò a plezi. Ou konprann sa m di w, paske kò a bezwen frechè tou. Ou konprann? E donk, m pa di m pa t konn sèvi a ti pafen, bagay, ou konprann sa m di w. Men aktyèlman, èske w konn mak pafen sa? Sa rele Lacoste. Yon moun ki konn mak pafen sa, ou ka konn konbyen kòb li vann. Dakò? E m ap retire li, aye tout pafen m itilize, paske mwen menm se chak jou m mete yon koulè pafen. Ou konprann? Men, gade, m itilize. Chak jou m mete yon koulè. Ou konprann sa m di w? Sa se Lacoste. Al pran pri yo, dakò? Men yonn ankò. Sa se Guaja. Guaja. Ok? Bezwen konn pri pafen sa a? Al pran pri yo. Paske mwen m pa vin jwe isi. Sa a deja fini li menm. Depi yo fini, m deja ranplase yo. Ou konprann sa m di w. Wè. Sa a se Jaguar. E konsa nou menm nou vire isi. Gade. E pa fake. E m pa ba w po la. Ou konprann sa m di w. Al pran pri yo. W ap konn konbyen yo vann. Pou moun k ap pale, moun Chili pa itilize pafen, ap mache santi fò, ou konprann sa m di w, videyo sa se pou nou. Kèlkeswa kote n ap tande l la, nan kèlkeswa rezo a, fòk nou tande l. Men mak pafen sa a. Li se 1 milyon. 1 milyon. Dakò? M kwè nou ka wè l. Konprann? Men, nou wè kòman l flite? E pafen kòb, ou konprann sa m di w. Pa pè mete 200, 300 mil pèso nan yon pafen. W ap fè kò a plezi. E nou pral pase sou sa ankò. Dolce Gabbana. Men li? Dolce Savana. Yon moun ki konn mak pafen sa yo, ap konn konbyen kòb yo vann. E m ta swete ti malfrendeng Brezil la ki sanble a masisi a, lè l ap pale konn kijan l ap pale paske li te Chili, ou konprann sa m di w, paske nèg Chili pa nan jwèt. Ou konprann? Dolce Gabbana. Wè li? Konsa m vire avè yo mwen, ou konprann sa m di w. Chak jou, m met yon diferant koulè sou mwen, ou konprann. Chak jou, m ap soti, m met yon diferant koulè. Si m parèt sou ou jodi a avèk koulè sa a, m met yon Lacoste. Demen si Dye ve, fò w jwenn yon Jaguar. Apre demen, ou jwenn yon 1 milyon. Apre demen ankò, ou jwenn yon Dolce Gabbana. Ou konprann sa m di w? E sa renmen ti bagay raz m te konn sèvi, bagay, ou konprann sa m di w? Men m toujou sèvi avèk yo paske ou konnen. Ou pa janm jete chodyè ize pou chodyè nèf. Ou konprann sa m di w? Konsa nou fè bagay yo. Bagay yo gen yon lòt jan w fè yo, gen yon lòt jan ou trete yo nan sosyete a, ou konprann sa m di w? One love a tout moun ki pral gade videyo sa. Ciao.